Ou konnen m vrèman renmen w vre men panse a avni men avni mwen ansanm avè w. Kòman n ap byen viv, tout bagay ap byen pase mwen ansanm avè w. A santi menm, m ta gade m wè mwen menm ansanm avè w ki ta va separe. Pou nou ta separe fòk se nou toulède Bondye ta pran ansanm. Paske m pap wè mwen menm ki pral ale epi m kite w pou kont ou paske vrèman damou avè w bebe. M pwomèt ou cheri, pa gen anyen ki ka separe nou nan vi sa. Paske nou te deside pou nou rete ansanm, m pa kwè anyen, ni lanmò, ni maladi, nenpòt sa ki ta prezante devan nou, m pa kwè anyen k ap ka separe m ansanm avè w cheri. Jiska lanmò. Jodi mwen m santi m antre nan sanm bebe. Santi m wè m ansanm avè w, m wè mwen menm Bondye ta pran m epi pou l ta kite w dèyè, sa fè m vrèman tris. Ou konprann? Bondye sipoze pran m pou l pran nou toulède. M dèyè ou devan. Ou konprann? Sa vrèman anfas mwen bebe. Paske lanmou ke m genyen pou ou a li osi ekstraòdinè. M pa kwè Bondye ap kite yon bagay konsa rive cheri paske nou tèlman damou. Nou ansanm m pa kwè Bondye ap kite yon bagay konsa. E m ap toujou, m pwomèt ou ke m ap toujou la ansanm avè w ni nan bon tan ni nan move tan. Waw cheri, ou vrèman tranble pou mwen la wi. Sa fè m plezi anpil sa w di m nan, se la fason ke m santi ke m renmen w anfen bebe. Ni mwen tou cheri, m renmen w. M renmen w cheri. Ke n ap toujou ansanm. Yo, sa gen la frè Fondy? Ya frè, kòman yo ye? Ah, nou poze. Depi aprè nou pa wè nou papa. Anfen, nou pa wè nou papa, di non, sa k gen menm? Monchè, nèg poze men. Yo, an jwèt non men, zòt wè yon bagay la. De moun, de moun mwen k ap pale la, moun sa yo tèlman damou men. De, Kote w wè la? De nos jours, m wè jèn kounye a vin plis damou, youn vin plis renmen lòt, yo vin gen yon lanmou sere. Men èske tankou lè de moun renmen konsa, tankou, èske lòt moun pa ka kraze yon relasyon konsa? Hum! Ah, w ap pale de moun sa yo? Wi, wi. Ay! Monchè, m pa konseye w non menn. Paske pou jan de moun sa ap pase la menn, m pa kwè non menn. Yo, m kapab wi frè m. Non, m pa kwè. W ap parye avè m? M pa kwè. Sa w parye avè m? M ap parye avè w baz. Paske pou jan moun sa yo a monchè, pou jan moun sa yo ap damou konsa menn, w ap pale, wè moun yo menn, y ap pase men nan tèt menn, bagay, monchè menn. Yo, m di w m ap kraze l, m ap kraze relasyon. De moun m ka kraze, m ka kraze l menn. Enben, kòm ou di baz, mwen pa kwè. Enben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm frè m. Monchè, jan w wè m di w la menn, m ka kraze l, m ka kraze l, menm te mèt se relasyon jan, te mèt se yon relasyon Romeo avèk Juliette. Tande, ou konn sa w di. Nou pa nan diskisyon, diskisyon sa gen la mesye. Yo, ou konnen menn. M di misye, de moun zòt wè k ap damou lòt bò a la, epi m di misye m ka kraze relasyon, misye di m manti menn. Ou pa t pase, ou pa t wè moun sa yo? Moun ki chita nan mache yo? Wi. Ou p ap kapab non, mwen m pa dakò. Mwen m di misye sa wi menn, m di misye m pa kapab menn. M di m pa kapab. Lòt patnè m lan antre, anyen pa mache. Ou twò piti nèg. Mwen m di misye sa frè, mwen m di misye sa, mwen m di misye m ap marye avè l. Sa e menm, sa ou kwè li ka kraze, li ka kraze. Sa e metye m sa, e metye m sa. Ale. Ou kapab ale, m ta renmen. Mwen m di sa, m ta renmen sa. M ta renmen sa. Mwen m pral gade misye, m pral gade pou m wè. Mwen wè nou ap wè, n ap wè. Ok, ebyen n ap tann. Ok, dakò. Tande, ya, al fè travay ou. Al pèdi. Yo, yo, pale, pale. Sa w konnen menm? Ou pa moun zòn nan non? Non, m pa moun zòn. Ou pa moun zòn nan. Yo, si m te ou, mwen te kò, mwen te kò m kote w ye a. Kote w ye a pa bon menm ditou non papa. Nan ki fason? M pa gen tan, m pa gen tan menm. Retire kò w kote w ye a, m pa gen tan. Aprè m a ba w esplikasyon, tcheke m nan baz kote w te wè m lòt bò a, tcheke m a ba w esplikasyon, men retire kò w kote w ye a, kote w ye a pa bon menm ditou, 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 ditou. Wi. Enben pa gen danje. Enben ok, retire kò w kote w ye a, w a vin kote m menm. Yeah, n ap pale. Ok, dakò. Yeah, pa gen pwoblèm. Wi cheri, nou p ap ka kontinye. Sa k fè sa cheri? E pa fòt mwen bebe, nou p ap ka kontinye. E pa fòt mwen. Ou pa ka ban m rezon pou m pa fè anyen cheri. Poukisa nou pa fè valè pwomès ou t ap fè mwen ke nou p ap ni nan bon tan ni nan move tan ke n ap toujou ansanm cheri epi kounya nou p ap ka ansanm ankò cheri. E m fè w pwomès. konsa, jan m damou sa cheri pou kite m. Non bebe, nou pap ka kontinye, n a pale, dakò? Mezanmi nèg la kite m Jezi. Oh Bondye. Kisa m pral fè la Jezi? Kòve, Zafè kòve mwen. Kòve, men misye pa bon nèg. Misye rele, rele, bon, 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 bon. Misye ay kote l vre? Misye Ti mesye, ti mesye, ti mesye. Oh, ake, ake, papa. Misyon akonpli. Eh! Misyon akonpli, mesye. M rele misye, m ba misye yon tèt pawòl men nan jan m wè misye a, misye ap kite fanm nan. Misye pran. Misye ap kite fanm nan, monchè. Misye ap kite fanm nan. Ayayay. Si sa ta fèt, m deja ba w non Mèvèy. Olye m rele w Mèvèy nan bouk la. Misye gen pou vin kote m la. M di respekte w piti. N ap wè. M di respekte w menm. Ou wè si m te pale ansanm avè w, m t ap pèdi. Enben ok, pa gen pwoblèm. M poko kwè. Mwen se lè m wè tout moun yo separe se lè m ap kwè. Men moun sa yo jan m te wè yo m poko kwè. Misye ap kite fanm nan vre papa. Ebyen nou pou jan m wè misye ap pale avè l, lè m wè misye pa la, m wè misye kanpe devan m nan, m wè misye tou ale. Ebyen ok dakò, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, misye va vin kote m la. Mwen kwè sa, m kwè sa. Misye va vin kote m la mesye n ap wè. Evoke frè m, mwen o an te ka m ale. Ok dakò. Non mèt kanpe, mèt kanpe tann misye, misye ap vin kote m la. Kote m la, n ap wè, n ap wè, n ap wè. Antouka men m ta pale men fò m rete anba. Antouka mesye n ap ban m respè m, n ap ban m respè m. Fò m deja ba w non, depi sa fèt m deja ba w non nan bouk la. Men misye, men misye. Sa k gen la mesye? Sa k gen la? Sa k gen la frè, kòman ou ye? Sa ye la mastè? Men misye, mesye, men misye. Sa k gen menm? Yo, kòm ou te gon bagay menm, ou t ap pale avè m menm, ou pa t gentan fin pale ansanm avè m. Ki esplikasyon nan sa? Yo konnen m te di w si te moun zòn nan, ou te konn pa t moun zòn nan, enben se kote w te kanpe a menm la renmen gen ti rele, renmen gen vòlè la, m te di w retire kò w la, ki bò kanpe la. Shit! Gyèt men James! Misye fè m pèdi fanm mwen. Madanm ou!